Yon ti dlo. Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Ostavie Michael Owen, juriste. Yo rele m Mike Le Sage sou rezo yo. Jodi a, nou vin pale w de konbyen branch dwa lan li divize. Yon bagay pou n konnen, nou menm se de dwa ayisyen an nou pale. Avan nou kòmanse ribrik sa a, e nou pral pale w de dwa pozitif. Kisa dwa pozitif lan li ye? Toudabò, dwa pozitif lan se yon ansanm de lwa ak koutim epi yo ajoute jirispridans ladan l tou, k ap itilize nan yon eta ki gen dwa pozitif. Ou kapab di tou se yon dwa ki la pou dirije, gouvène ak kondwi sosyete imen an. Dwa sila a, li soti nan dwa fransè an, inikman avan 1789. Li divize an de grand branch, se dwa entènasyonal ou dwa ekstèn, epi dwa nasyonal ou dwa entèn. Dwa entènasyonal ou dwa ekstèn nan, li divize an de grand branch. Se dwa entènasyonal piblik epi dwa entènasyonal prive. Dwa entènasyonal piblik la, se kisa l ye? Se règ ki konsène rapò antre eta ki souveren yo, sila yo ki gen lotorite siperyè yo, règ yo repoze sou konvansyon ak trete. Kòm pa egzanp, si n ap pran egzanp de gwo peyi sila yo, ou jwenn Etazini, ou jwenn Larisi, ou jwenn Lalmay, ou jwenn Langletè, Lafrans, eksetera. Gen lòt gran peyi toujou. Epi tou, dwa entènasyonal prive an, men ki sa l ye? Se lwa ke w aplike ki gen relasyon ak kontra ak yon etranje ou nan yon sijè byen ke ou genyen aletranje. Si m ap pran egzanp, m kapab di, pa egzanp, si yon Ayisyen marye avèk yon Meksiken, epi tou se Etazini sa a te fèt. Yo vin rete ann Ayiti, kounye a la yo anvi divòse. Se la a ou pwal rantre dwa entènasyonal prive a. Nasyonal ou dwa entèn. Dwa nasyonal ou dwa entèn nan, menm jan avèk dwa entènasyonal lan, li divize an de grand branch tou. Se dwa piblik avèk dwa prive. Kisa dwa piblik lan ye? Dwa piblik lan, li regle òganizasyon ak fonksyònman Leta. Anndan l w ap jwenn dwa konstitisyonèl, dwa administratif, dwa finans piblik, dwa penal. Menm lè yo konsidere dwa penal lan se tankou yon dwa ki miks, sa vle di li anndan ni piblik lan, li anndan ni prive an. Li anndan piblik lan, se paske li fè respekte òd piblik yo epi pwoteje sosyete a. Li anndan prive an, se paske viktim enfraksyon an ka mande reparasyon. Kounye a la nou pral pale de dwa nasyonal prive an. Kòman l ye? Li òganize rapò ant pèsòn ak pèsòn, moun ki nan menm eta. N ap jwenn dwa sivil anndan l, n ap jwenn dwa komèsyal, dwa terès, dwa maritim, dwa sosyal ak anpil lòt ankò. M ap envite w fè ti rechèch plis, fè ti rechèch plis sou net lan, epi tou si w genyen yon liv dwa sivil fransè paske yo vrèman sanblab, se kèk ti bagay ki chanje nan dwa sivil ayisyen an. Epi tou ou ka gade liv entwodiksyon au droit de Mèt Thaddeus Jacquelin pou w kapab manbre kapasite w. Ou aprann? Si w aprann, di m sa nan kòmantè. Pa neglije abòne avèk chèn YouTube nou.